Hello mes amours, bienvenue sur channel la e mèsi a ou menm ki gentan abòne avèk channel la, ou menm ki toujou pran yon ti tan pou like, kòmante epi pataje. E ou menm ki ta tonbe sou channel sa pou la premyè fwa ki poko abòne, m ap mande w tanpri pa ale san w pa fè sa, pandan w ap peze ti bouton wouj ki make subscribe oubyen s'abonner, epi pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an, etre l sou pèsonalize mete l sou tout. Se yon fason. Jan yo jwe, jan yo pale, bon, banm 5. 5 aktris mwen plis renmen lè yap pale jan yo jwe ni li kòmsi li pou tout gwoup an jeneral. Tout gwoup an jeneral, pa sèlman pou chanpyon an. Premye a se Fednaelle. Anabelle. 2. Yo, ou bezwen moun YouTube al fè videyo de mezi Dieu ve menm. Ok. Fednaelle, Anabelle, Faby nan Wilmix Prod. Faby, Gina. Ou gentan bay 4. Kesyon lou, Milou. Non, m se moun ki dirèk, m pa renmen bay manti. M konn sa. Kèk sa ankò? Èske w vle m site kèk pou ou, Milou? Christy. Christy? Yes. Ok, kounya w ale pou gason yo. Se Christy, Fedna an premye, Christy an dezyèm, Anabelle an twazyèm, Faby ansanm avèk Gina. Ok, kounya banm aktè yo. Aktè, MK an premye, Konpa an dezyèm, Farina an twazyèm, Dave an katriyèm. Oh, san bliye, pa bliye san pa Dave, Dave, m tèlman renmen Dave se yon bagay grav. Mwen, depi Dave ap pale, m pa ka pa ri. So, menm manman m renmen Dave, li di li twò, Dave twò bagay. Oh Dave, ou mèt gen moun mouri depi w ap gad Dave ou pa ka pa ri. Oh. E Rete youn, mwen di se MK, Konpa, Farinay, Dave. Dave, ou rete youn. Tag pou m wè si m konnen, si m konnen yo. Ba ou, gen Trankil, Adamo, e genyen, kiyès ankò? O gen lòt, gen Konpè Bòzò, genyen pou lòt staff nan Wilmix, genyen Johnny, genyen, kiyès ankò? Non, m pa renmen lè Johnny ap jwe. Kòman ankò nèg sa rele ankò, li jwe nan Wilmix, li gwo, frè Johnny te tou wi. Lion! Oh! Ton ti Lion. Wi. Non Lion jwe byen. M renmen lan l'amour de Sacha anpil. Bon. Ok. M te poze w kesyon dènyèman ou pa t reponn mwen, men aswè a m vle w reponn. Mwen vle w di m ki kote w jwenn non Milova. Ki kote m jwenn non Milova? Bon, se yon long istwa, bon, ok, ban m di w. Kijan m fè rele Milova? Oh, m sonje lè m sonje m te ret m te ret Kriswa, epi m te lekòl, m te lekòl Lali. Men m te gon mennaj ki te ret anfas lakay, anfas lakay mwen. So m te konn toujou ap kreye kont Facebook. Tankou la m gen dwa kreye yon kont Facebook la, epi m bliye, m bliye modpas la oswa m bliye email mwen. Epi, epi, tankou si m gen telefòn sa la m gon kont Facebook sou li, depi telefòn nan pèdi, m pèdi tout bagay nèt. Se yon lòt kont email pou m kreye. Ok? Epi, se toujou konsa. M gen plizyè kont Facebook, yo pa, jiska prezan, w ap wè m gen Lukianova, m gen Milo, m gen Octavius, m gen Rose Darline, m gen Dayou, m gen yon pakèt kont ki jis rete la konsa. Epi m vin gen yon kont ki fèmen epi m t ap kay ti mennaj mwen an, nou fin bagay epi m di l konsa ke m pèdi kont Facebook mwen bagay, m bezwen kreye yon kont Facebook. Kounye a li di bon, m pral kreye yon kont Facebook pou ou. Etandone ke m te gentan gen twòp non, m te gen Dayou, m te gen Rose Darline, m te gen sesi, m te gen sela. M te rele tèt mwen Lukianova. Rose Darline. Wi. Kounye a li di konsa, ok, li di m ap rele w Milova. Epi li rele m Milova epi tou li ban m email la jiskaprezan. M te vin chanje non an sou Facebook men m tou rete avèk Milova. Yon lè m ap jwe, se yon moun m te renmen anpil, so nou te separe konsa konsa, epi m te still toujou renmen l, epi m tou kenbe non an pou m te jwe premye feyton m epi m tou rete avè l. So non an bèl anpil tou, yon bèl non Milova. Ou pap jwenn, m renmen non moun ki kòmsi pa gen anpil moun ki gen, e sak fè non m pa renmen l paske twòp moun gen non m. So m renmen non moun ou pa jwenn li, li pa popilè, ou pa jwenn li tout kote, m renmen non moun konsa. Ok. Moun kap di, moun kap di konsa, m gen gwo dan, m pot dan pou tout fanmi m. Si dan m te piti nou tap jije, li gwo nap jije. Sa pa enterese. Moun ki di konsa ke m pa chwazi Strong nan, m pa renmen jan Strong jwe, ou pa ka kont mwen. Oh, m pa ret avè nou non. M fè sa k fè m plezi. M toujou di nou sa, mwen fè sa k fè m plezi. M pa fè pyès moun plezi sou YouTube la, ok? Se konsa ayisyen ye so. N ap viv nan yon ane kote tout moun di sa yo panse, but ou pa dwe fristre pou sa moun di dayè. Ban mi chéri doudou Christelle de mon cœur. Ayisyen toujou vle fè moun mal alèz, yo toujou vle fè moun mal. Pandansetan yo ekri yon kòmantè, yo pa menm panse a reyaksyon moun nan lè moun nan pral li, so yo just di Dini chéri doudou. M pa bay. Ok boo, m pa, Strong pa rive sou mwen lè lap jwe, m pa ka di l rive sou mwen, c'est quoi l'histoire? Pou m ka fè nou wè ke. Tout moun renmen moun yo vle. Bon, Milova kilè w chwazi moutre fanatik ou yo mennaj ou? Mennaj ou. Kilè w chwazi moutre fanatik yo mennaj ou? Jamè. Jamè? So, m pap asepte kòmsi pou yon moun, kòmsi m ta nan yon ti bagay ansanm avè w, oswa pou ap pral di mennaj mwen, oswa pitit mwen nenpòt bagay. So, m ap karyè m ka tou kraze. So, m pito w pale avè m, pito w di m tout sa, tout vye bagay nèt. Men pitit mwen, mennaj mwen, manman m, tankou dènyèman la e te fèt manman m, m pa met manman m sou Instagram pou m di l bòn fèt. E vre, m te wè gen anpil fanatik, gen anpil fanatik tou m te wè ki t ap plenyen pou sa vre. Wi, yo di m se moun ki pi rasis, m pa poste mennaj mwen, m pa poste manman m, m pa poste fanmi m. Ou wè m te fè foto avèk yon ti frè m, m te poste l, gen yon pakèt moun t ap tèks mwen, fanatik fè yo zanmi avè l, bagay, m di non. M delete foto a. E pa manti. M gen Milova, gen vi Milova, gen vi Octavius Darline. Yo pa gen pou yo melanje. Milova se Milova. Lè m nan lari m pou fanatik yo, lè m sou YouTube m pou fanatik yo. Men lè m lakay mwen, m pa Milova. Tout moun konnen m se Darline. Sa w di a e pa manti vre non Milova. Paske, men kijan moun yo ye. Depi yo nan yon ti diskisyon, yo pral itilize mari w avèk pitit ou jis pou yo ka blese w, pou yo ka fwase w. Yo ka menm fè fake paj, mete foto timoun pitit ou pou y ap di betiz anlè l la, li p ap bon vrèman. Pitit pa m p ap janm sou Facebook. Jamè. L ap sou Facebook wi lè l gen pwòp konesans pa l, li gen telefòn pa l, l ap sou Facebook. Men mwen k pral pran foto pitit pa m ekspoze sou Facebook, jamè. E m ap ansent tou, pa gen okenn fanatik k ap konnen. Lè m fin akouche, m ka pataje yon foto pou m fè konnen ke m te ansent, m gentan akouche. Men, pandan m ansent, pataje foto, fè bagay, non. Jamè. An palan de ansent, kilè w konte fè yon timoun? Nan 2 zan ankò. Eee, m ap marenn, m ap marenn, m ap marenn. Jina k ap marenn. Jina k ap marenn oswa sè mennaj mwen an. Kiyès k ap marenn Dina? Jina oswa sè mennaj mwen an. Oh, anben Jina gen, depi w tande Jina ap marenn pitit la, Jina, ou gen chans sè m. Ou gen chans wi. Milova genlè renmen w anpil sè m. Li bèl. Milova genlè renmen w anpil sè m. Ok Milova, M wè se gwo ap gwo, san rete. Èske w ka ban nou yon ti eksplikasyon kot gwosè sa soti? Èske se kè w ki kontan ou pase? Bon, si m di se kè kontan, kè m kontan, men men m vin piti. M se yon moun lè, depi kè m pa kontan, li p ap parèt sou mwen kòmsi pou m ap pede piti, pou m ap pede bagay. M toujou fè efò a, ou konnen. M ne gwo, m se yon moun ki gwo, m ne gwo. Wè, non, gon bagay ke m swiv lakay ou kòmsi gen de lè ou pi gwo. Ou wè sa m di w lan? Bon, m pa konnen. Gen de lè ou rete w gwo, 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 gen de lè ou rete w piti. Dèfwa m konn rete m fè, non, nan moman sa la, w ap wè m piti, paske gen de manje doktè pa vle m manje, m pa manje yo, epi m nan rejim tou. Wè, doktè di pou m dòmi a 8 è, pou m fè nenpòt on mwa poz, akoz de bagay feyton an m pa ka pran poz vre. So, m oblije. Ki moun kap mande pou m pa wè tout kò m lan mezanmi? Oh oh, ale sou Instagram mwen nap wè tout kò m. Nap wè tout kò m. Mezanmi e pa de betiz moun yo pap di la non mezanmi. Hey, bon Kiyès ki mande pou bal nimewo m kiyès? Non, yo mande m pou m parèt tout kò m. Epi gen yon fi, yon fi parèy mwen, m pa konn si se yon fake page. Yon fi pa ta sipoze ap joure, eskize m wi pou lekspresyon. Men kanmenm, lè w se yon fanm, gen de mo pa di fanm parèy ou. Li pa bon timoun, ann serye, li pa bon. Ann pi saj. Paske m kwè nou tout ki la se imen nou ye, ou konprann? Gon jan n sipoze fè bagay yo. An nou youn respekte lòt. Ok? Fanm pa ka ap joure fanm mo sa yo. Prefere se yon gason k di l, gade. Bloke moun sa non, ou pa wè l ap joure w Milova menn. Bloke l, bloke l. Manouchka, se yon fake page li ye. Kite l joure, ban m di w yon pawòl. Ban m di w Dala, gen yon bagay ou pa konprann. Gen de fake page, se ansyen kondisip ou, se ansyen zanmi w. Kòmsi yo te toujou panse ke w p ap janm anyen. Gen de nan etap, gen de nan nivo yo vin wè yo, yo ti jan egri. Ok, yo ti jan egri, yo egri de siksè w, yo pa wè lòt bagay pou yo fè ke joure, ou konprann? Ya, bloke l, bloke Manouchka. Bloke l. Paske betiz l ap di la sèlman. Ban m di w Milova, gen anpil Ayisyen. Bon, ban m di w, ou konnen ban m di w, pa fokis sou betiz l ap di, l ap di a. Non sèlman se te yon moun ki te edike, ki t al lekòl, ki te gen fanmi, ki te gen yon rèv, ki t ap panse a demen, li pa t ap janm ap di betiz. Èske lè sa m ka al anba paj yon moun pou m al di betiz? M tèlman gen bagay pou m panse, m tèlman gen feyton pou m panse, m tèlman gen istwa pou m ekri, m tèlman gen bagay pou m fè. M p ap janm fè sa. Sa vle di moun sa k ap jwe a, li pa gen, kòmsi li pa gen travay pou l fè. Pa okipe l. Gen anpil fanatik k ap gade y ap wè w fè sa. Yo pa konn ki bagay, ki kòmsi ki sakrifis w ap fè. Wè m ap dòmi, m ap panse avèk nouvo pwojè pou m ekri menn. Paske m vle kòmsi mete nouvote nan pwojè yo. Ou wè sa m di w la? E kounya m vin wè reyalite w wi menn. Ou pa gen tan ditou non. Sa w ap fè a la, fòk fanatik yo ta ba w anpil love, anpil love wi, paske se gwo sakrifis w ap fè. Yo just pa konn sa. Wè m konn nan tounaj, m konn leve m kite lakay mwen a 5 heures. M al nan tounaj, li konn 4 heures m poko manje, m pa manje nan lari. Toutan m pa antre lakay mwen 6, 7 heures pou m manje, m pa manje. Lè konsa, gaz fin pare, m jwenn yon bagay m pase l nan bouch mwen epitou, swa m al live, swa m al ekri feyton, swa m al prepare rad pou demen si Dieu veut. Ou just pap konprann. So Manouchka li wè, ou mèt kwè m. Manouchka sa swa ke li son ansyen zanmi m, ke m pa pale avè l ankò, oswa li son lesbyèn li ta renmen posede m kòm mennaj li, oswa l ap tèks mwen m pa janm wè mesaj la pou m reponn, oswa li son moun k ap mal viv epi li egri de siksè m. Just ou pa bezwen okipe l. Oh Manouchka mande ki Oswa pwojè m kòmsi ka mank ekri dedikasyon. Manouchka, Manouchka, jusqu'à maintenant, je suis très Pa fière de reponn moi-même. li Darla wouch Darla wouy ou poko ka aktris non wè wè yo toujou ap di mwen ki ou menm ou obsede de sa moun ap di. Non, e pa joure m te pral joure l non, Wè mwen menm banm di w banm di w nan nan lundi m gen tounaj mon Mwen t lage. Non pase talè ou sot di yon bagay la ou di mennaj ou sou paj ou pase mò toujou ap bal love la gon love gon love ki wap bali ke ou pa bay lòt moun yo. E e yo de wi so e pa e pa sèl li menm m bay love la non m bay m bay M bay Konpa love la tou. Dènye ah m konn konpa marye pa fè sa m konn konpa marye gen timoun bon e m konn madan konpa jalou anpil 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 anpil. Tèt chaje. Jan konpa renmen met rimè moun nan lari pal la poko pran lari. Ah non konpa m konn konpa m konn madan konpa m konn madan konpa m konn madan konpa m te wè pitit li e e dènyeman ti zen ki te bay la bay avèk Anabelle la bay m te konnen. Ok. Konprann men men pase gon love m wè ou met fanatik yo alèz konprann ou granmoun menn. Konprann mwen m bezwen bonm nan lage mwen. Non men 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 sa wap poze m nan la se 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 bagay vi pèsonèl mwen so Non li just ki pa pral sou rezo sosyo. Yeah m konnen l prive men ou di l sou men e ou k te di talè ou di l sou paj ou. Konprann ou di l sou paj ou mwen menm mwen menm m toujou m toujou wè bagay yo mwen menm. Konprann? Dènyèman la m te wè yon m te wè yon m pa konnen m pa konnen si se yon vlog ou mwen m pa konnen m te wè e konpa t ap di nan swa nan fèt pitit e Anabelle konsa l te di ke w ansent m pa konnen se li ki te di l. M te wè videyo a li ki te di l. Si m manti m manti aprè l. M pa t ansent. Si m ta ansent se pa se pa moun rezo sosyo k t ap konnen. Non, e pa eben e staff ou k di l wi. E staff ou k di l m pa konnen Yeah, mwen menm. li te jis ap fè buzz, li t ap fè buzz. Yo t ap trip, yo te bezwen bagay pou yo met sou channel yo, yo fè yon buzz. Men si m ta ansent, se pa se pa moun rezo sosyo m t ap kite konnen. Bueno. Okontrè, lè m ap ansent lan, e mwen k ap pataje foto avè nou, m ap di nou m te ansent. Ok madame. Men, ki laj aktris la menm? 24 ans. Oh, sa vle di m pi gran pase w? Ki laj ou? Ala mechan. M pral gen 25 mwa d'octobre. Ou pral gen 25 ans wi, ebyen ou pi gran pase m. M ap tou envite w, menm jan ke m abòne avè w la, m ap tou envite w al abòne a chanèl YouTube mwen tou. Kijan l rele? Lamar Jusme Tube.